Ayisyen m yo, pa gen CBP One ankò. Administrasyon Trump mete sou sit lan jodi a ke apati de 20 janvye 2025, nou p ap ka ize app CBP One nan ankò. Nou p ap ka ize l pou nou voye enfòmasyon nou ale, pou nou ka pran randevou pou n antre Etazini, pou n aplike pou azil. Si w te deja genyen yon randevou pou antre Etazini pou aplike pou azil, ou pa gen randevou ankò, yo cancel tout bagay deja. Epi tou, kòm nou pa genyen app CBP One nan ankò, malerezman, sa vle di ke ou p ap ka antre sou pwogram Biden ankò. Paske gon pati nan pwosesis lan kote ke nou dwe antre sou CBP One pou nou voye kèk enfòmasyon ale avan nou antre Etazini. Nou te deja konnen kijan mesye sa ye depi nan kòmansman. Nou te deja konnen ke se yon moun ki pa renmen imigran, sitou imigran ki soti Ayiti. Kounya se pa lè pou n ap aji avèk emosyon. Kounya se yon lè pou nou pran tan nou, pou nou panse avan nou fè ankenn lòt bagay. Pran swen dosye imigrasyon nou. Si w gon dat pou al devan jij, pi vit ke posib, nou dwe chèche yon avoka imigrasyon ki ka reprezante w, ki ka ede w sòti nan depòtasyon, sitou si w kalifye pou TPS oubyen ou gen TPS deja. Si w kalifye pou azil, pi vit ke posib, nou dwe aplike pou azil. Si w gen kat travay k ap ekspire apre jen 2025, pi vit ke posib, nou dwe aplike pou nou renouvle kat travay sa yo, sitou pou nou menm ki gen azil, paske pou le moman, yo ba w kat azil pou 5 an. Si w te antre sou pwogram Biden oubyen CBP One avan 3 jen 2024, pi vit ke posib, nou dwe aplike pou TPS. Epi fò nou ka konprann ke gen anpil moun ki la, move moun ki la, ki pare, y ap tann pou yo pran avantaj imigran, paske yo konnen ke nou emosyonèl, nou pè, yo la, yo pare pou yo pran avantaj ou, pou yo vòlè kòb nan men w, pou yo pwomèt ou ke yo ka fè yon bagay sou dosye w, men lè yo konnen ke vrèman yo pa ka fè anyen. So, lè n ap pral bò kote yon moun ki ka ede w avèk dosye w, nou dwe veye pou nou wè ki kalite moun sa ye, pou veye pou konfime ke se yon avoka. Epi fò w ka konprann tou, pifò avoka, bon avoka yo, p ap just aksepte Cash App pou sèvis yo. Yo p ap just voye yon mesaj pou ou sou TikTok, mande w pou Cash App, mande w Zelle. Mwen menm, mwen pa fè sa. M konnen gen anpil account sou TikTok ki vòlè foto m, vòlè videyo m, yo fè sa. Men se pa mwen menm. So, avan nou voye kòb pou moun nan, nou ka tcheke pou nou wè non.